Medam ki ansent yo, silvouplè, abiye nou byen, mete ti bagay santi bon sou nou, penyen cheve nou, se ansent nou ansent, se pa fou nou fou. Ou bezwen nèg ki fre, ou pa vle depanse. Bon ou pa al chache youn nan yon mòg, w ap jwenn sa k fre, w ap jwenn sa k fè glas. Pou sa k ap pase devan je m nan mond sa, twonpèt la pa janm sonnen. Mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon, èske Satan pa vòlè twonpèt la? M genlè pral kite zòn kote m rete a wi. Paske manje vwazin nan vin ap pare twò ta. M p ap kite gaz vin anpare m la pou pèsòn. Nèg k ap rale zam sou moun nan lari yo, k ap friz moun pran tout sa moun yo genyen yo. Yo pa t sipoze rele yo vòlè non. Yo te sipoze rele yo Natcom oubyen Digicel. Tenten peyi sa yo bay pou Ayiti a la, sa vle di pou m pa ta kite l? Ban m ba w sa k pase bò lakay la yè. Yè bò lakay la gen yon sèl tire ant polis ak bandi. E pa de bal k ap pete. Men bandi yo plis pase polis yo, lè polis yo wè sa te gen yon mòg tou pre a yo kouri antre anndan mòg la. Bandi yo kontinye pete bal nan mounda polis yo anndan mòg la. Nou pa mande m koze mezanmi, te gen 20 mò anndan an. Gen 15 mò ki pran bal ki blese grav yo kouri lopital avè yo, rès 5 mò a mouri sou plas. Ayayay mwen zantray pral gen rèl nan vil la zantray Bondye vin ak 2 bagay ki dous li vin ak sik li vin ak fè bagay dyab la poul pase pou pi bon kòm soumoun Li vin ak laponyèt. Yay mwen zantray pral gen rèl nan vil la zantray gen manti ou pa pran nan men moun ankò gen verite ou pa chache konnen ankò gen enpòtans ou pa bay moun ankò gen opòtinite ou pa kite ale ankò ou konn poukisa paske ou pa rayi moun ou jis fè chwa pou viv ak pran libète ou. Kèèt, gadon pawòl mesye. Nèkraze m ansann pral gen rèl nan vil la zantray ou wè lè w pran zoklo nan lanmou li fè w gen 3 foli foli bay konsèy foli sèvi Bondye foli gen lajan pou fè èks ou wè. Ayayay mwen zantray pral gen rèl nan vil la zantray tout myèl sansib pou siwo yo si w ta wè mennaj ou pa sansib pou ou konnen w son pat lalwa. Mwen zantray pral gen rèl nan vil la zantray lontan granpapa m te konn di m depi yon granmoun ap pale boulèt li tonbe sou ou wap viv lontan kounya granpapa m mouri m ta renmen poze l kesyon sa Timoun 2000, 2001, 2002, 2003 k ap bwè bave granmoun nan relasyon yo, èske yo imòtèl? Ayayay zantray pral gen rèl nan vil la zantray daprè anpil envestigasyon m jwenn gen plis oh my God ki di nan otèl ke nan legliz. Ayayay zantray pral gen rèl nan vil la zantray Si w gon pwoblèm k ap ba w pwoblèm, pa touye tèt ou. Ekri l sou stati w, aprè 24 èdtan, l ap disparèt. Nou fin gade video a epi nou pa abòne a chanèl la men silvouplè abòne a chanèl la klike sou ti ba wouj sa mezanmi klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi abòne abòne mezanmi m renmen nou mezanmi abòne a chanèl la ou konn m renmen nou pou nou nap travay I love you.